Bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè ou pral tande priyè sa. Nou salye w, ou menm ki dòmi, ki leve maten an. Se yon gras ke Bondye fè nou. Nou dwe di l mèsi pou gras sa. Gen ki kouche, ki pa leve ankò. Men ou menm Bondye fè gras, ou vivan jiska prezan, nou dwe di Bondye nou an mèsi. Gen moun si yo ta pran moman pou yo pale, moman pap sifi. Pou yo ta pale nan ki mizè ke yo ye, nan ki tray ke yo ye. Men ou menm Bondye fè w gras, ou vivan jiska prezan, Bondye nou an merite remèsiman. Li merite pou n ba l glwa, li merite pou n ba l remèsiman. Menm jan salmis David ap di, Comment rendrai-je à l'Éternel pour tous ses bienfaits envers moi? E sa fè m santi gen nan nou nan somèy la yon kou sèlman nou resevwa kont pou ta mennen nou anba tè. Nan somèy la, nan batay nou ye sèlman kont pou ta fini avèk nou. Men sa k enpòtan, Bondye fidèl la, li aji pou nou. Jeremi ap di, Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à l'éternel. Fidelite Bondye gran. Si Jòb t ap pase mizè, men l te toujou gen konfyans nan Bondye. E ou menm, nan sa w ye a, poukisa w pèdi konfyans? Menm jan gen yon sèvitè ki malad, men depi anvan l malad, li di fanmi l yo, Kite l mouri nan bra Jezi. Pa ale lòt kote ansanm avèk li. E twouve men sèvitè a ki malad. Pandan l malad, fanmi l yo pran l pou yo antre kay bòkò ansanm avèk li. Glwa a Jezi. Pandan y ap antre avèk li, misye santi l gen yon fòs li kenbe lento pòt la, kote y ap antre avèk li kay bòkò a. Pandan misye kenbe l, moun yo santi gen yon fòs, gen yon bagay ki kenbe misye. Epi misye, lè yo vire je gade, yo wè se misye ki kenbe pòt lan. Misye gade moun yo, de ran dlo kache nan je misye, epi li rann dènye soupi li. Gen de nan sikonstans ou ye, fanmi ka di men sa pou fè, men pito kontinye kenbe lafwa w nan Jezikri. Kontinye kenbe lafwa ke ou genyen nan Kris lan nan midi sa a, zanmi m. Pito yo abandone w, pito yo imilye w, men w toujou kenbe pye Bondye. M pa konn nan kisa w ye, m pa konn nan ki sikonstans ou twouve w, men m vin di w kenbe pye Bondye. Menm si w wè moman yo parèt nwa, menm si w wè difikilte, fè Bondye konfyans. Menm jan pawòl li di nan Jeremi 29, le vèsè 11, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur. Pwojè Bondye gen sou vou la, se pa pwojè pou detwi, se pwojè pou reyisit li ye. Menm si w wè tout moun abandone w, Se pa yo menm ki ta vle abandone w non. Valè fanmi w genyen ki te ka lonje men ba ou. Men, Bondye fèmen pòt lan pou lè l ap pase avè w la, pou moun pa di yo te kontribye nan pase w. Zanmi m, pa dekouraje, pa pèdi lafwa tande. Ou gen yon gwo Bondye. Fanm pèt de san pa t janm pèdi lafwa. Pandan l tande pale de Jezi, epi l di l fon vyolans, menm si foul la anpil, se pou l touche ke wòb Jezi. Nan midi sa, m pa konnen si w ap touche ke wòb Jezi, men m vin di w touche ke wòb li. Jezi ap tann ou. Pa bay vag. Pa dekouraje. Ou menm ki gen yon dlo nan zye, pa dekouraje. Pa dekouraje. Dieu Tout-Puissant, le bon berger qui donne sa vie pour ses brebis. Papa nou ki plase pli wo nan syèl yo, nou beni non w, nou ba w glwa, ou menm sèl ki merite. Senyè, nou santi n rejwi, nou santi n kontan pou n apwoche devan twòn ou nan lè midi sa. Senyè, se sèl bò kote w nou ka apwoche. Gen moun se dyab yo genyen pou yo apwoche bò kote dyab ki p ap itil yo anyen. Men nou menm, Senyè, nou gen yon gwo Bondye, ou fè de nou un royaume de sacrificateurs. Mèsi, Senyè, paske nou dòmi, nou leve. Mèsi paske ou pèmèt nou travèse yon sware kote annemi an li batay anpil, Senyè, pou nou pa ta vivan. Men ou menm, Senyè, ou ba nou gras ou, nou beni non w. Senyè, gen moun k ap tande m la, gen moun ki pral tande m, yo santi tout espwa fini pou yo. Yo santi moman yo se dlo nan zye. Senyè, men m ap mande w tanpri, lonje men w touche yo. Menm jan w te panse avèk nonm 38 an an, panse avèk yo non, nan sikonstans yo ye a, nan doulè yo ye a. Se ou yo genyen wi, Bondye. M mande w aji, Papa. Y ap tann ou, y ap tann yon repons nan men w, Senyè. Gen jèn fi k pa kapab ankò, gen jèn gason k pa kapab. Senyè, sikonstans peyi sa a rann anpil moun pèdi lafwa. Men m mande w tanpri, Senyè, lonje men w ba yo, ede yo soti nan sa yo ye a. Ba yo fòs ou, ba yo kouraj ou. Pa kite yo tonbe nan apostazi, abandon de la foi. Gen ladan yo, se vre, jan sikonstans lan prezante devan yo, ki bay vag, ki pa kontinye. Si Jòb pa t bay vag, Senyè, gen k ap tann ou, gen k ap tann ou aji pou yo, gen k ap tann ou lonje men ba yo. Gen moun, Senyè, se pitit la t malad, men moman yo bliye si se ou menm ki se Bondye. Mande w tanpri, Seyè, nan lè midi sa a, ke w lonje men ba yo. Touche yo non, Bondye. Yo bezwen prezans ou, wi. Yo bezwen w aji pou yo. N ap tann ou, Senyè. N ap tann ou aji. Tout kondisyon reyini, wi, Senyè, pou yo ta bay vag. Menm jan w te sove fanm samaritèn nan, gen ladan yo ka sove. Sove yo, Seyè. Gen pa ka manje, gen pa ka met rad, men yo kenbe flanbo a. Yo pa dakò bay vag. Pè de glwa, an mande w tanpri, nan midi sa, fè yon jès. Gen k ap tande m ki pèdi espwa, lonje men w ba yo nan sa yo ye a. Gen ki pral tande, Seyè, o, nan travay la, lakay yo, men ki santi gon dlo nan zye, yo pa kapab, Bondye. Ou konn adrès yo, mande w tanpri al touche yo. Al touche yo. Pè, menm jan ou te soti avèk Estè, ou kapab soti avèk yo tou. Ou te soti avèk Jozèf, ou kapab soti avèk yo. Nan midi sa a, mande w soti avèk yo. Y ap tann ou, Bondye. Y ap tann yon repons nan sa yo ye a. Se ou menm sèlman, Pè de glwa, ki ka di yon mo pou yo. Yo pa kapab non, Bondye. Men, espwa nou. Otè a di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux sur la terre. L'Éternel des armées, mande w tanpri. Sekou nou se anwo l ap soti. Sekou nou se nan men w l ap soti, Pè, nan midi sa. Mande w tanpri, lonje men w. Retire yo nan sa yo ye a. Y ap tann ou. Y ap tann prezans ou. Gen k ap pran ti tan nan rezo a, Seyè, pou yo tande rekèt sa a. Mande w tanpri, lonje men ba yo. Genyen, Seyè, se yon povrete ki met yon dlo nan zye yo. Se yon mizè ki rann yo, Seyè, yo vle dekouraje, yo vle bay vag. Yo fè komès, anyen pa mache. Yo eseye lòt bò, anyen pa mache. Men Seyè, seche dlo sa a pou yo. Lonje men w. Lonje men w non Bondye. Ba yo konkou. Touche yo. Genyen Seyè, depi lè yo fin fè sonj lan, yo wè yo pèdi grenn sandal nan dòmi an. Yo wè yo pèdi valiz lan. Depi lè sa a, lavi yo kòmanse trennen. Lavi yo kòmanse ap boulvèse. Mande w tanpri Seyè, ke sa yo pèdi a, ke w ba yo l. Al chèche l pou yo, Bondye. Y ap tann ou, Senyè. Aji pou yo. Yo bezwen dimansyon w pou aji. Yo bezwen gras ou pou aji. N ap tann ou, Senyè. Nou bezwen w. Mande w touche yo. Menm jan an, Seyè, pèp la te tèlman gen yon kwayans nan ou. Pandan w chita nan kay la, yo retire fèy tòl la pou yo lage maladi an. E sètvre nan lafwa yo te genyen an, yo te jwenn gerizon. Batime pa t gen pèsòn, men pandan w t ap pase, ou te lonje men ba li. Seyè, gen moun ki pa gen pèsòn nan sa yo ye a. Menm fanmi yo pa genyen. Lonje men ba yo. Lonje men ba yo non Bondye. Retire yo nan sa yo ye a. Pè, y ap tann ou. Y ap tann ou aji. Y ap tann ou. Y ap tann ou fè gras paske w se Bondye. O non pwisan de Jezikri. Mande w beni chak grenn moun ki pral tande rekèt sa a. Beni yo, jete rega w sou lavi yo. Ou va touche yo ak prezans ou. Touche yo ak lespri w. Touche yo ak dimansyon w. Pè, yo bezwen yon gerizon. Ba yo gerizon sa a. O non de Jezikri de Nazarèt. An retou, Seyè, wa jwenn temwanyaj. Wi, Seyè, ya di kòman w gran atravè rekèt priyè sa. Nou konte sou prezans ou nan le non de Jezikri. Amèn. Glwa a Jezi. Amèn, alelouya.